Hello, hello, fanatik Delo Haiti yo, kòman nou ye, mes amours? M espere ke nou anfòm. Alò, nou konnen deja se aktris nou Sophie ki pase pote yon bòn nouvèl pou nou jodi a. Kisa nouvèl lan ye, mes amours? Nou konnen ke kèk tan sa, koz de konfinman, nou pa ka poste okenn videyo sou chanèl lan. Alò, timoun, mwen vin pote yon bòn nouvèl pou nou. Kote ke nou pral gen yon bèl feyton ki pral lage sou chanèl sa. E nou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa, abòne, paske pral gen bagay. E se si nou ta renmen wè m k ap pèfòme, abòne, like, pataje, konsa anpil moun pral wè nouvo feyton sa ki se Konfyans Trayi. Mwen konte sou prezans nou, ok? Bye! Baby. Wi. M gon bagay pou m di w cheri. Wi. Ou ka remake ke vizaj mwen parèt yon ti jan tris. Wi, m wè sa wi cheri. Se pa sa. Baby, ou konnen kote m ye a? So, m yon ti jan wont pou m di w sa. M ap pale, mete w alèz cheri, se madanm ou, mennaj ou ap pale. Mèt kay la mande m, mande m. Ma chérie, m anfòm wi. Non, pitit, fatig ou konnen. Sa k pase w menm? M konnen w pa abitye rele m. Se sa, ou gen yon zen pou mwen. M te gentan konnen. Ban m zen, ban m zen pitit, ban mwen. Kisa? Kòman sa m gen an? Si w te rache m menm. Konbyen fwa m di w lè w bezwen bat tcheke m pran zen? Kòman pou m pa tcheke w? Oh, e pa la m te konn ou, e pa la m te konn ou rete? E pa la ou te konn mennen m? M te ba w mo a lòt jou deja. Ki mo w te ban mwen an? Ou konnen m deja. Pa fè m sa, pa fè m bagay konsa. Dayè pale vit pou m ka vin nan lakay ou, dakò? Ou manke rache m menm.